zam yo, se yo k ap fè lalwa, otorite yo enpwisan, sitiyasyon peyi a kontinye konplike e sila ki te vilnerab yo pa konn ki sen pou yo rele. Nou anfas yon ansanm de otorite ki pa wè pwoblèm peyi a, men ki wè satisfè enterè pèsonèl yo. Plis sitiyasyon ap anpire, se plis n ap konstate jan otorite nou yo, yo pa gen kè. Jan n ap konstate nou anfas yon ansanm dotorite iresponsab ki prefere mete enterè pèsonèl yo pi wo enterè popilasyon an, alòske yo menm yo gen yon ansanm de pwoblèm ki rezoud deja. Jodi a, sa n ap konstate la a, li klè fòk gen moun ki vin di verite a. Ayè, pandan bandi yo ap fè gwo eskonbrit y ap fè a, pandan bandi yo ap kraze brize nan kapital la, nan fason y ap kraze brize a, kite m di nou, bandi yo jodi a, se estimasyon pa m, gen kontwòl Pòtoprens a 90 pousan. Alòske avan, yo te pale de 80. Men jodi a, bandi yo pran kontwòl Pòtoprens. Paske jodi a, sitiyasyon an, li tèlman konplike, nou poko wè kòman n ap soti. Men pandan n pa wè kòman n ap soti a, nou anfas yon ansanm dotorite k ap privilejye enterè yo. Ayè, kite m di nou, gon konsèy minis ki te dwe fèt, konsèy minis sa a pa rive fèt. Men m te gentan di nou depi ayè maten, konsèy minis lan p ap fèt. E m te avanse nou ansanm de rezon, menm si m wè anpil nèg ap bay tèt yo yon ansanm de lòt bagay pou di. E pandan konsèy minis lan pa fèt la, te dwe gon konsèy sipèryè polis la elaji ki pou fèt. Premye minis lan deside l p ap mete pye l nan konsèy sa a pou yon grenn rezon, paske l p ap chita menm kote ak DG PNH la. Mwen te di n sa la deja, premye minis lan, depi premye CSPN li fè a, li di l pa nan ramo nòmil. E l fè tout sa k posib pou l montre l pa nan misye. E l fè tout sa k posib pou l bòykote misye nan tèt PNH la. Nouzot isi a, nou p ap dedwane DG PNH la. Men nou di si yon nèg rive nan yon anviwònman l poko rive, premye minis ki fèk rive a di l p ap sèvi avè l, ba l de difikilte, kòman l ka bay de rezilta? Menm si nouzot isi a, nou panse Ramo gen anpil bagay pou l fè. Fò l rele sou kò l, paske si l vin la, li di nou vin bay sekirite. Fò l bay sekirite. E nouzot, jodi a, nou preyokipe pa sa k ap pase a. Li fè nou mal jan nou wè peyi a ye a. Jan nou wè moun yo pou kont yo, yo deplase. Moun yo pa kapab rete nan zòn yo. Jodi a, Dèlma 30 livre ak bandi yo. Jodi a, jiska Dèlma 32, li livre ak bandi yo. Jiska Dèlma 31, kite m di nou, nan tan mwen menm, m t ap gen gwo difikilte. Pi gwo aktivite m te nan Dèlma 31 nan Radyo Galaksi a. Bon, kounye a, kòman m t ap fè? Se ke fòk nou vin jodi a isit la pou n di tout moun, nou anfas on KPT ki te ba nou garanti avèk on dokiman an men, di nou l ka rezoud pwoblèm ensekirite a. 10 mwa aprè, yo pa rezoud anyen. E 10 mwa aprè, lavi tout nèg ak fanm nan KPT a chanje, sof sitiyasyon peyi a k pa chanje. Fò yo di yo sa kòm verite. M pral vini talè ak premye minis lan, sa l fè pou l di l p ap rankontre a Normil Rameau a, pwòch premye minis lan dcpj envite, ki kouri kite peyi a jodi a. Kounye a, nou pral konnen kisa k ap pase la, èske se pa menm otorite yo ki gen men yo tranpe nan sa k ap pase jodi a. Nou pral fè analiz la, se pral yon analiz ekilibre. Men non, si n vini moun yo nan lari a jan nou nan lari a, fò nou di jodi a, otorite yo, CPT a echwe. Si CPT a echwe, fòk gen moun ki gen kouraj pou di yo sa. 10 mwa aprè sa yo fè, Leslie Voltaire te di li menm l ap debarase peyi a don wout, gon wout ki li menm dwe k ap mennen kanmenm moun yo lakay yo, swa wout sid oubyen nò a, kiyès nan yo k fèt? Kiyès nan yo k fèt? Pa gen youn nan yo k fèt. Anplis de sa, sitiyasyon an vin agrave. Bandi ak zam yo pran plis teritwa. E ankò, se nèg yo ki te met premye minis ki la, kote m pral montre nou ansanm de verite ki gen la sou tanbou. Verite sou tanbou. Ebyen, li klè, si nèg yo te vini, yo di yo te kapab rezoud sa k la, pandan Ariel te la, bandi yo t ap frape, jodi a l pi grav. E pandan l pi grav la, nèg yo echwe, men moun ki te voye yo echwe tou. Pa egzanp, m wè gen de pati politik, pa egzanp, EDE k di pral mobilize. Kounye a, kiyès k ap fè yon pati politik konsa konfyans, alòske w te siyen yon dokiman, se nou ki ekri dokiman nou, nou voye bay caricom. Nou chwazi moun nou voye nan KPT a. Jodi a, EDE echwe tou. Lari a pa pou li. Kòm dènyèman yo te siyen yon dokiman met pozisyon Viv Ansanm, èske se pa moman pou yo tou retounen nan lari a bò kot Viv Ansanm kòm alye? La, si n ap tounen al jwenn alye nou nan lari a, il faut l'assumer. Men pa pran pòz, se moman mobilizasyon, fòk nou di se moman tou nou tou anvi al jwenn alye nou nan lari a. Paske nou te gentan di nan yon dokiman, vwala pozisyon yo. A wi, lè nou nan politik, fò n gade eleman de langaj yo e fò n gade non di yo. E se sa k fè nou tout n ap gen pwoblèm ak mwen, paske mwen menm m di tout moun sa deja, m wi m pa gen pwoblèm sa. Men se yon pwoblèm mwen rezoud. Depi 15 an, m konnen m nan medya mwen menm a 15 an. E pandan 15 an sa tou, m ap konprann politik. Premye òm politik mwen li a 15 an, se Gérard Pierre Charles. Se ke mwen menm, m konn wout mwen vle bay tèt mwen, mwen konn kijan m kap mennen tèt mwen e fè analiz yo de manyè kòrèk. E jodi a, ni moun kit li Akò Montana, kit li EDE, kit li 21 desanm, kit li Fanmi Lavalas, kit li l'OPL, e m di nou se lakay mwen, paske se Gérard Pierre Charles, m se yon nèg ki renmen sa anpil. Et autres, jodi a, yo echwe e yo pa gen plas yo sou ankenn pouvwa k pral fèt la ankò. Se ke lè jodi a nou wè yon pati politik tankou EDE di fòk gen mobilizasyon jeneral, li mal plase. Jodi a fò EDE rekonèt nan yon nòt li echwe. Se li ki akouche tranzisyon sa a. Li te fè yon pwopozisyon, pwopozisyon l lan pa bon. Lòske dènyèman yo ekri caricom di CPT a echwe, se yo ki echwe. Paske se yo k goumen pou met CPT sa. Echèk KPT a, se echèk pa yo. E se sa nou sot nou vin di yo la. Fò gen moun ki gade yo nan je pou di yo men verite a. Paske liy yo, yo pa bouje. Nèg yo pa menm fè du sur place. Men sepandan, se rekile yo rekile, epi n ap gade pou n wè de nèg ki yo menm jodi a bezwen pran woulib. Men, antou, KPT a echwe nan nivo l echwe la, fòk kounye a, gen moun ki vin di l echwe, ki di si n ap itilize yon lòt fòmil ke n itilize l. Mwen m pa konn ki lòt fòmil. E se sa ke m di, mwa mas ki pral vini la a, nou pral an mòd TGV, paske pral gen dè editoryal nou pral fè kote n ap serye nan edito yo, paske nou p ap achte figi pèsòn, e m di sa deja mwen menm, depi kola m fre, m pa bezwen fè glas. M p ap chache anyen. M ap chache peyi a pou n viv ladan l. M ap chache gon peyi kote moun k ap viv ladan l yo ap viv tankou moun. Nou p ap chache yon peyi kote se vakabon ak vakabon sèlman pou di nèg ki fò nan koripsyon. Non, e la n ap chache de moun solid ki kwè jodi a. Men kijan pou Ayiti chanje? Men kijan lè yo jwenn Leta, ki inisyativ pou yo pran? Se sa yo nou menm n ap chache. Jodi a, moun yo ap kouri patou. Ou wè y al nan travo piblik. Travo piblik, fò m di nou tou, se yon nèg lakay mwen k ladan l, se yon nèg Answouj. Men osti se vagabondaj l ap fè nan ministè a, l p ap regle anyen non. Se vre, m ap di moun yo, mwen menm m pa janm pami moun ki di nou al nan ministè yo. Paske nan premye tan al nan ministè yo, wi. Men lè n fin nan ministè yo, nèg ap kite ministè a pou nou, y al fè ministè yon lòt kote. E sou lajan taks pèp la, y ap kontinye gagote pou regle enterè pèsonèl nou. M ap di nou pito mobilize kounye a. Se kanpe pou n kanpe. Kounye a nan mobilizasyon pou n fè tande vwa yo, pou n di nèg yo non, pou n di yo stop. Se mobilize pou n mobilize. N al mobilize devan ministè yo pito. Nou plante pikèt nou. Kwa lè n konnen yo chanje y al nan yon lòt kote, nou mobilize pi rèd. Nou anpeche yo antre nan biwo yo. Nou fè de mobilizasyon. Paske se sèl zouti nou genyen. Paske mwen menm m di tout sa, m se yon sosyalis. M kwè nan revolisyon. Mwen kwè nan mobilizasyon. Mwen kwè nan manifestasyon. De manyè pasifik tou. Men jodi a, fò n di sa k ap fèt la, li inakseptab. Pa gen moun ki kapab viv nan yon peyi konsa. Kote kriminèl yo, se yo ki gen lavwa o chapit, ankò pwoteje par nos autorités. Kite m eksplike n sa n ap di yè a, gon rankont, premye minis lan deside l p ap vin nan rankont la paske Rameau Normil la. Nou wè sa k grav la? Li deside l p ap vini Rameau la. Lòske premye minis lan li menm fè sa, nèg CPT yo, fò m di w menm nèg ki pwòch li yo pa dakò. Apre, Rameau vin ale apre yon bon ti tan, premye minis lan vini. E lè l vini, rankont li vin fè a, se pou chanje moun. Sa vle di, peyi a, m sot ba nou radyografi l, jan peyi a, jodi a, Pòtoprens, gang yo pran kontwòl sa nèt. Dèlma 30 jodi a, Dèlma 19, yè yo fè yon va sou sa. Epi yon premye minis ki dwe al nan CSPN ak yon chèf polis, li di l p ap rankontre ak li. Epi menm premye minis sa a deside aprè l al fè yon rankont avèk 2 konseye prezidan pou chanje moun nan administrasyon piblik la. Nou pa konprann. Se ke ki, ok, poukisa n ap goumen la pou yon kadav? Sa vle di, moun yo nan sitiyasyon sa yo ye la a, premye minis lan deside li gon sèl bagay nan tèt li, se revoke chèf PNH la. Kòm premye minis, li ka gen dwa sa. Men kounye a, kòman pou l fè l? Kounye a, premye minis lan, sitiyasyon sekirite a pa preyokipe l, swa li konprann sa k ap fèt nan lari a, swa l konnen l byen, li konn kòman l ka rezoud li, se chèf PNH la pou pa la pou rezoud li li menm. E n pa konn ki jan. Li klè, nou zòt isi a, nou di on sèl bagay. Kòm premye minis lan, li menm, li vini, li panse se konsa pou l fè wout la, pou l kapab rezoud pwoblèm nan, nou panse l grav. Epi premye minis lan kareman deside li p ap rankontre ak Rameau, men de preferans, li kapab al rankontre ak nèg yo kounye a pou l mande chanje. E nan chanjman sa a, premye minis lan prè ak gwoup li, fòk yo retire direktè jeneral dwàn nan. Se di a, an nou klè, ladwàn, menm premye minis lan t al wè misye wi, pou kote ki ap bay bon rezilta wi. Ann di jodi a, yo di y ap retire dwàn pou nèg yo retire ULCC. An nou klè, mezanmi. Nou sot isi a, nou p ap defann pèsonn. Men m di l tout tan, mwen menm, se pozisyon m. E lè m gon pozisyon, m asime l. Si jodi a, nou gon direktè jeneral n ap pran pou travay li fè, fò n bay Hans sa. Mwen m pa di yo, di Hans. Jan nèg yo di nan lari a, l pa t etidye ULCC. Men jodi a, KPT sa pa ka retire l. Paske, misye gon rapò l fè ki epengle nèg yo. Se menm jan mwen menm jodi a nan Metronome. Ann di jodi a, gon nèg ki fè yon rapò ki epengle Metronome. Metronome pa kab vin pale de li. Metronome pa kab vin pale de li. Metronome de preferans dwe pran rekil li. E ankò, anplis de nèg BNC ki nan skandal BNC a, pandan m di sa, gen de nèg yo, mwen menm m konn pale avè yo, m gen de fran pale ak yo. E lè m pale ak yo, mwen m pale peyi ak yo. Jamè pale ti enterè pèsonèl mwen, klan sa m bezwen. Men, nèg yo, yo menm, nan sa n ap viv la a, anplis de nèg yo fè rapò, gen de pwòch premye minis lan tou, ki gen gwo rapò ULCC fè kont yo. Nenel Cassy, gwo rapò ULCC a, pa wè, premye minis lan pa ka di Nenel pa moun pa l non. Premye minis lan pa ka di sa. Di premye minis lan se pran des enfants du bon Dieu pour des canards sauvages. Premye minis lan konnen klèman li ka manti tout moun sof konsyans li. Fò kounye a, nou vin isit la, nou di verite yo. Paske, mwen menm, m pa ret atache ak anyen. M ret atache ak sa m, ak ansanm de valè m ap defann. Se sa ke m di, m gon sèl bagay mwen renmen anpil, m gon liv m renmen anpil, Le savant et le politique que Max Weber écrit. Sa vle di, chak fwa m gon vye dezòd ki ta pase nan tèt mwen pou m kwè nan gagòt, epi m al li Le savant et le politique. Paske m di tout moun, mwen, m renmen politik. Mwen di tout moun, an tèm de estrateji politik, mwen konprann sa byen, mwen konn kòman pou m fè l. Men pa nan dezòd, pa nan fè gagòt. Paske si premye minis lan deside li p ap rankontre ak Rameau, l al rankontre ak de nèg nan KPT a pou yo chanje ansanm de direksyon jeneral, e de direktè jenero yo vle chanje yo, se nèg plizoumwen ki fè kèk bagay kounye a, e se kote ki gen kòb tou, paske n bezwen al fè kòb. A wi, D-Fi di l nan mizik, jan m di l la, diyite chen pa ret kay tayè. Paske chen an li menm, kay tayè a sa l pral jwenn, e kay bouche kote ki gen zo diyite l ap rete. Mwen menm, mwen vin la a pou m di, nou klè, nou vle yon peyi kote nòm yo, prensip yo respekte, e lè nòm ak prensip yo respekte, men ki wout n ap gen pou n pran. Si se pa wout sa yo n pran, nou pral mele pi rèd e nou pral pran nan yon atrap-nigo peyi a p ap kapab soti. E sa n ap pale la jodi a, li klè, li vini pou yon ansanm de moun, se yon bagay grav. Si n nan yon sitiyasyon densekirite konsa, bandi kontwole 85 pousan kapital la, premye minis lan di l p ap rankontre DG PNH la, men l al planifye kòman l ka revoke moun nan administrasyon piblik la pito, kote moun sa yo pral travay la. Epi, an nou ale kounye a. Pandan premye minis lan di l p ap vini an, kite m di nou sa tou, yè, gen Henry Robert, ki se yon gwo bwa dwat premye minis lan, ki nan kabinè premye minis lan. Bon, premye minis lan yo di, a de l toujou di moun, Nenel pa nan kabinè l. Sa vle di, men Henry Robert, premye minis, li pa nan kabinè w li menm. Li pa moun pa w. Li pa moun pa w. Si Henry Robert nan kabinè w, se moun pa w, DCPJ envite l, Henry Robert pa ale. Dayè, Henry Robert te dwe ale yè, DCPJ l pa ale. Men enfòmasyon n dispoze, Henry Robert, depi anvan konnen sa, li di l malad, li pati. Pati l pati a, pèsòn moun pa konnen si l ap tounen, si l p ap tounen. Enben, jodi a, nou riske jwenn yon lòt moun ankò, ki se pwòch premye minis lan, apa Nenel Cassy, ki gon avi de rechèch. Jodi a, si misye pati, ok, kounye a, kisa nou pral fè lapolis fè? Paske jodi a, yo di misye, yo envite l, li pa la. Li pa vini. Pandan yo envite l, li pa vini an, lapolis pral oblije mete yon avi de rechèch dèyè l, wi. E l kounye a, Nou pral tande pale pi rèd. E tout fache, premye minis la fache a, il paraît, la m pa gen sètitid nan sa m ap di a, se pa verite, paske sa m ap di a, kòm se le menm jou, il paraît que li fache anpil pou envitasyon sa a DCPJ voye a. E sa fè l panse tout bagay fini. Mwen, sa m ap di la, tout moun, gen de fwa yo di, nouzòt isi a, se nou k ap defann DG PNH la, men non. DG PNH la te gen yon bagay lopital jeneral te fache anpil, wi, paske nou te kritike li jis jodi a, nou kritike DG PNH la. Nou panse l dwe fè mye. Nou panse l dwe pran dispozisyon paske l te di sa pou l bay.